Bonjou, bonswa tout moun, se Imaj Lakay TV News ki rantre lakay ou avèk yon nouvo videyo. E deja jan w wè l nan tit la, videyo sa se videyo e kamera de siveyans nan lopital Laplas la. Nan moman e Kenya Civil li menm t al pran swen e nan lopital la. E jodi a nou wè aklè e kijan e sitiyasyon an ye, nou wè aklè konbyen kantite tan e Kenya Civil te fè sou chèz lopital la ki administrasyon an pa deside ba Kenya Civil swen pou sèlman 4000 goud. E jodi a anpil kesyon ap poze, èske fanmi an se yo menm ki gen tò, oudimwens se lopital la ki tò, men e komisè gouvènman Ronald Richemond e deja li menm poze sele sou lopital la e li fèmen lopital la jiskaske e moun yo deside e vin reponn kesyon lajistis, yon bagay e yo poko deside paske yo bay randevou le 6 pou yo vini e nan pakè, men selon e komisè a e moun yo se mawon y ap mawon pakè. Men jiska prezan, e jan n ap swiv li la sou kamera siveyans lan, e se tout tan sa yo, selon mennaj e Kenya Civil la, li te fè nou konnen deja, e Kenya te fè plis ke 15 minit e nan lopital la, Kenya te fè plis ke 15 minit nan lopital la sou chèz la, e ap fè diskisyon avèk moun yo, e jiskaske sekirite a ta pral rele administratris la, e administratris la ta pral vin fè l wont, ki di l ke pa rele l depi moun nan pa gen lajan, kite moun nan ale. E gen anpil moun k ap fè yon dal kòmantè, k ap di lopital prive sitou, e se yon biznis li ye, se menm jan e yon moun ki gen yon boutik lakay li, ou p ap vann moun san lajan, se menm jan. Mwen menm m ap di pito, e lopital se yon lye ki dwe konn enpòtans vi moun. E yo dwe konn enpòtans vi moun paske depi moun nan gentan rive, e m t ap fè diskisyon avèk yon moun dènyeman, li di m menm aletranje tou, e se toujou menm fason an lè yon moun e al pran swen, yo toujou met lajan premye, men yon fwa ke yo wè moun nan anvi trepase, y ap fè tout sa k depan de yo pou yo ba moun nan swen. Men li diferan pou nou lakay nou an Ayiti, depi se lajan k devan, se lajan k devan nèt. Se swa moun nan bay lajan oubyen li tounen lakay li. Jiska prezan, dosye a li konplike, dosye a li konplike, malgre se pa premye ka konsa k repete nan lopital sa, men dosye sa resi konplike pa rapò avèk moun ki foure bouch nan dosye a. E pakè ladan l, pakè poze sele, e yo pa ka wè administratris la, yo pa ka wè doktè Neptune, e pèsòn, e jiska prezan, dosye konplike. Sa k ap fè pale anpil toujou nan dosye a ke nou potko konnen, e selon mennaj Kenya Civil ankò, li di avoka pa l la al chita avèk administrasyon lopital la. Se yon dosye ki vrèman konplike, e anplis youn nan dosye ki genyen e nan bagay sa tou, yo fè konnen medya an liy yo e enplike mwen menm tou, paske m se youn nan moun ki kòmanse dosye sa jiska jodi a, gen kòb komisè Ronald Richemond nan men yo pou ke yo fè dosye a gen S ladan l. Men jiska prezan, e m ap pote yon demanti fòmèl pou mwen, e Imaj Lakay TV News pa gen yon goud nan men l pou dosye a, sof ke nou vle pote sipò nou e nan jan Kenya mouri antanke yon jèn ki gen 25 an, ki te ka itil peyi a demen. Men nou menm, nou pa gen okenn kòb, ni fanmi, ni zanmi, ni komisè, ni avoka, ni lopital nan men nou pou nou fè dosye a. Jiska prezan, n ap fè dosye a. Tout la n ap gad la, se Kenya ki chita sou chèz la, chèz lopital la, se yon mis k al pale avè l. E jiska prezan, se diskisyon mennaj li ap fè avèk e moun sekretè la, dizon, pou ke li asepte l bay moso kòb la, li pral dèyè 4000 goud la pote lopital la. N ap swiv la, e anyen pa janm fèt, tout tan pase, anyen pa janm fèt, tout moun ap gade l nan je. M panse si moun yo te vle, yo te ka jere sa. Yo te ka jere sa paske se etène l t ap etène, se etène l t ap etène, se pa yon moun k ap vin pran swen ki ap ale aprè pou kòb sa pa vini nan lopital la. M panse se diferan. Lè yon moun ap etène nan lopital la, li diferan, e w ap jwenn posiblite pou kòb sa rantre anndan lopital la. E n ap raple tout fanatik Imaj Lakay TV News yo, si w tande bri, nou nan moman siklòn, m pa te ka pa anrejistre videyo a pou m pote pou ou rapid, anpil lapli ap tonbe, e nou oblije kanmenm, nou oblije kanmenm e pote videyo a pou ou. Ou menm ki apèn rejwenn nou, nou se Imaj Lakay TV News, abòne avèk nou, abòne avèk nou, pataje tout pòs nou yo, se sèl fason pou ede nou grandi avèk ide Imaj Lakay TV News lan. Deja ide Imaj Lakay TV News lan se pataje tout, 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 tout aktivite k ap fèt nan gran sid la an jeneral. E Imaj Lakay TV News se objektif la sa, ke l te sosyal, politik oubyen kiltirèl, nou la. Imaj Lakay TV News se sèl paj w ap jwenn tout sa k ap pase nan depatman sid la. Deja se sa, n ap swiv, n ap swiv li depi byen lontan. Kenya toujou still rete sou chèz la. N ap swiv li byen lontan. Li toujou still rete sou chèz la. Se sèlman yon mis ki vin pale avè l, men apre sa se fanmi an sèlman ki kote l. Menm yon sewòm yo pa mete nan men l pou ke yo di la kenbe. Jiska prezan, anyen pa fèt. M panse apa de videyo kamera sa bay la, e komisè gouvènman ta sipoze fè sa l ap fè a. Jan avoka te di l la, poze sele sou lopital la, se pa li ki esansyèl la, men èske nou ka di se pa li ki esansyèl la oubyen se li ki esansyèl la? Wi, gen anpil moun ki bezwen swen vrèman, gen anpil moun ki bezwen swen. Lopital la se yon lopital prive, e gen moun, gen jan, lopital jeneral Okay, gen de bagay nou p ap jwenn ladan l, se ladan l nou pral jwenn li. Sa fèmen lopital la ka koz nou gon pakèt lòt moun mouri. Se konsa tou nou ka di fèmen lopital la, fèmen lopital la gen dwa pa solisyon vrèman. An nou chache, an nou chache moun ki koupab yo pou nou fè yo poze, pou nou poze yo kesyon, si yo antò pou sa k ka fèt la fèt, pou swivi a fèt nan dosye a, men si yo pa antò pou ke lopital la bay moun Okay sèvis jan l dwe bay li. M panse jan m t ap di l avèk yon konfrè dènyeman, sa dwe yon egzanp, men sa pa dwe fèmen lopital la. Sa dwe yon egzanp pou lè moun al pran swen nan lopital sa, pou ke yo konnen 5 goud pa ka retire vi yon moun, 10 goud pa ka retire vi yon moun. Se sa sèlman mwen te bezwen sou dosye a. Jan n ap gade la, nou prèske plis ke 7 minit la, e anyen pa janm fèt. Kenya toujou chita menm kote a, e malgre yo te yon sèvis ijans yo te mande, se sa k fè li te tout kòb sa tou. Fòk nou di sa se yon sèvis dijans yo te mande, ki fè kòb la te moute konsa. Se sa k fè yo pa janm ka al sou li paske se ijans yo te mande pou l depoze tout kòb la pou y al nan sal dijans la avè l. Mèsi a ou menm ki te pran san w pou w gade videyo a. M panse kòmantè pa w la pral itil, ou pral gade èske tout bon e lopital la li koupab nan dosye lanmò Kenya, ou di mwens se fanmi an, ou di mwens se lopital Kenya te ye anvan ki koupab, jan administrasyon lopital Laplas la te sòti nòt li a, li di lopital Kenya te ye a ta sipoze voye Kenya nan anbilans e vini lopital la. Selon administrasyon lopital Laplas la, se yon mò lopital Kenya te ye anvan te voye ba yo. E n ap di w mèsi e nou rive nan fen videyo a. E ou menm ki poko abòne avèk nou, ou mèt abòne. M panse ou p ap regrèt. Pataje pòs nou yo, fè yo rive pi lwen pou plis moun ka wè yo. Mèsi tout moun, babay tout moun.